moun, se Hinche. Ok, retire Hinche lan. Si gon kote ou gon, bon, Hinche lan apa, men lan lòt kote yo, èske gon kote ou gon, m pa konnen, yon souvni tèt chaje, kote ou wè anbyans lan te anraje, e gen moun nan se youn, kounye a reyaksyon piblik la toupatou, kijan l te ye? Mwen menm, youn nan souvni m genyen pandan toune sa a, youn nan bon souvni, jan m sot di l, se pakou n fè sòti Piyon pou n ale Jan Rabèl, e malgre n te rive yon ti jan an reta, m ka di sa, menm lè te gen yon jèn djaz ki t ap jwe avan nou ki se Friz, se yon bèl djaz ki gen nan zòn sa a, ki gen nan Pòdepè. Nou moute stage anviwon minwi, anviwon minwi, 1 è di maten. Ok. Moun yo ret tann, saj, e yo konnen kote n ap sòti a l pa pre. E lè n ap, depi menm avan Ani monte stage, moun yo kòmanse ap chante. Sitou Apiye, moun ap chante trayizon, moun ap chante libere. Ani poko sou stage non, sa m di w la. Moun ap, mizisyen yo sou stage, moun ap chante. Sa vle di, m panse sa te fè n plezi. M panse, m pa pral di pou yon djaz, pran sa kòm woulib, pou vire tounen w ap an reta nan bal. Paske si moun nan peye kòb li, fò w la bonè. Men gen de zòn djaz ap sòti pou la.